Alright, hello guys, se avoka Lana Joseph, avoka pèp la. Mwen nan Oakland Park, Florida. Bon, monchè, mwen jwenn anpil talan isi a. E anpil bon bagay. So, nou wè m gen plizyè bagay nan men mwen. M ap kite mèt bagay la esplike egzakteman enspirasyon yo e kisa ke yo ye. But avan li pale, fò m di nou, se yon level Xer ke li ye. Ki vle di ke li swiv Coach James ki ap mete nan lòt nivo. Yes, So, ki nivo nou ye la? Ok, nivo sa pou kounye a, se nowyou.store. Nan nowyou.store, nou vann bagay ki soti Ayiti. Nou menm nou se Ayisyen e nou vle kenbe kilti nan tout kote nou pase. Epi tou, pou nou kenbe kilti an, pou nou mete l to the next level. Nan fason nou prezante l, e nan sa n ap vann nan pou l bon, pou l authentic, affordable, and good price. So now, sa nou gen ansanm avèk nou jodi a, nou gen kasav sa ki soti Okap dirèkteman. Kasav Okap! Jis Okap pou nou pote kasav la pou ou, paske nou konnen nou renmen bon bagay, nou se Ayisyen, nou se moun ki gen bon, bon, bon gou, nou pote li pou nou. Nou gen kasav, nou gen pistach griya, sa se nou menm ki fè li. Menm si w malad, menm si w fè tansyon, ou ka manje l paske li pa gen anpil sèl. Epi, nan tout sa n ap fè, nou vle pou tout everything is healthy. Epi nou gen konfiti ki se anana, ou kapab manje l tou. Li se yon konfiti. Avèk bon pen ayisyen. Yon bon pen ayisyen. Oubyen avèk kasav tou. Men li pa gen anpil sik, menm si ou ta fè sik, se yon bagay ou kapab manje. E nou gen manman penmba, se manba ayisyen. Nou gen manba ayisyen, again, se nou menm ki fè l, li pa gen lwil ladan l, se sèl pistach avèk ti piman. Nou konnen se Ayisyen, nou fè nou cho. Nou mete ti piman ladan pou chofe kò nou, paske nou pa ka al lakay, men n ap chofe pandan nou deyò a, e pou nou ka rive sou nou. So, se sa nou gen. E mwen kòmanse avèk ide biznis sa, se poutèt pitit mwen ki te vrèman bezwen fè biznis. M pa t janm dakò, m pa t vle, m panse l pa t konprann. Men, li pa t bay vag, li te deside chak jou l leve l kriye pou m te fè biznis lan pou li. E m kòmanse ap swiv Coach James, m tande sa l ap di m yo, m mete l an pratik. E si m te gen kouraj pitit mwen, m t ap gentan rive pi lwen. Kounye a la, Coach James ap pouse m yon bò, pitit mwen ap pouse m yon lòt bò, e jodi a, nou gen rezilta sa, ki se nowyou.store. Ou menm ki ta renmen reviv moman sa ou te gen Ayiti, e ou menm tou ki pa t janm konn goute bagay sa yo, mwen ankouraje w pou ale vizite nou nan www.nowyouStore.com. Ba yo nimewo a non. E nimewo telefòn mwen se 954 708 85 89. Nou kapab rele toujou nan 954 278 54 23. Nou disponib, rele nou, pa bliye pran order la, lakay nou soti, lakay n ap retounen. Viv Ayiti, viv Level X! Hey! Level X, Level X. So make sure nou rele, sipòte. Kenenpòt kote w ye, ou kapab order epi nou y ap voye ba ou. Yes, mwen gen shipment la pou m al voye New Jersey lendi maten, sa vle di kèlkeswa kote w ye nan Etazini, ou fè order, next day shipping, n ap voye l pou ou. Bye. Kasav la santi bon, m al manje l. Bye.